Nou salye tout moun. Anpil respè pou tout chinwa. Anpil respè pou tout moun nan la Repiblik. Anpil respè pou tout fan DBJ. E mesye dam m la. M la piga nou panse ke m gen pwoblèm. Anpil moun k ap ekri m ki panse ke yè emisyon an pa fèt. E ou konnen depi nou pa 100% nou p ap fè emisyon paske nou pa pral jwe, paske se nan konba nou ye. E nou pa t a 100% de fòm nou. Malgre nou te nan radyo a, men nou pa t ka frape. E depi lide nou pa di nou frape, nou pa frape. Sou lide nou nou fonksyone, ay pitit Bondye nou ye. So, Mathieu gwo dwòg dilè devan Letènèl. E jan n te deja konnen l deja. Men w konnen, m moutre nou ekriti chinwa depi avantyè avè m, depi mèkredi, ke y ap vin mare yon dwòg dilè k ap fonksyone a Jovenel Moïse. Men w konnen mwen menm, kòm chinwa sa se pa yon chinwa m rekonèt, m pa vle fè enfòmasyon l lan konfyans. N ap wè nan bagay la, m mande misye, èske se jwe l ap jwe oubyen l serye? Èske w konprann? M di, fouye plis pou ban m detay. Èske w konprann? A vle di, ou konnen nèg sa yo, se nèg ki ka voye moun vin anba pye w, voye moun sou fo chinwa. Bagay! Men poutan se te yon bòn enfòmasyon paske chinwa nou yo te konn fonksyone menm kote a nèg yo alepòk. Chinwa m nan se yon wo kad nan leta li te ye nan leta. Èske w konprann? Yè a mon gran etonman lè m gade m wè Mathieu ke yo te deja bay prizon pou dwòg an 2006 deja, ke ki vyole tout règ lè yo fin lage yon dwòg dilè, e konsa tou Ketan yo gen pou yo al pran Ketan tou, epi rive nan peyi Dayiti. La nan peyi Dayiti, yo bay misye badj bagay antreprenè agrikòl. Men misye se bra dwa Jovenel Moïse. Pou moun k ap di misye se chofè Jovenel Moïse la, misye toujou a Jovenel Moïse. Sètadi misye pa gon stati chofè kòmsi gon stati ofisyèl kòm chofè Jovenel Moïse. Men misye toujou ak prezidan. E misye gon badj in palè nasyonal. Sètadi e pa yon badj kòmsi w ka antre nan palè w ret nan lakou palè oubyen w al nan w al wè nèg ISGPN yo. Oubyen w al nan baz kot nèg y ap abiye jan mwen lè m te Ayiti m te konn antre nan palè m al kot tout patnè m m al enjoy m al enjoy n al manje n al fè tout bagay yo. Men misye gon badj non sèlman pou l antre nan palè men misye gon badj ki pèmèt li antre anndan biwo prezidan an. Sètadi se yon dwòg dilè ki gon kontak dirèk avèk prezidan de la repiblik la. E lòt ti bononm nou wè k rele Ti Ben ke yo rele Benjamin, twazyèm chèf gang Vilaj de Dye a. Se yon kokennchenn chèf gang k ap fè kidnaping maten midi swa k ap kidnape ameriken alepòk ki te toujou gen dosye menm jan a tout nèg 5 segond yo. E nèg 5 segond yo, men yo pral fè fèt wikenn nan la, kiyès ki pral jwe pou yo? On seri de vye atis tèt chat m toujou ap denonse k nan gang depi lontan nèg tankou Fantom. Hein? Nèg tankou Fantom, nèg epi m sezi wè lòt nèg m konn wè sou rezo sosyo y ap konpare a ti a ti jèn mwen an k rele Wendy a, on seri de lòt nèg, m wè yo tout ap desann pral fete fèt 5 segond avè yo. E Léon Charles ap kite yo fè fèt la. Jovenel Moïse ap kite yo fè fèt la. Ebyen se Ti Pitè sa medam mesye ki nou rele Benjamin alyas Ti Pitè a, ebyen se li k debake nan Lèzetazini Damerik ansanm a nèg sa yo la. Pa etone pou nou wè ke Arnel Joseph te gen pou l te pati tou. Sa se pa enfòmasyon John Colem ba nou de fason ofisyèl. M di nou pa etone pou nou te wè Arnel Joseph tou paske nèg sa yo kidnape ameriken tou. Ou konn sa Jean Nil Michel ye? Ou konn sa lòt nèg ye? E Arnel Joseph se nèg ameriken tande deja sou dosye kidnaping nan dan prizon. Pa etone w pou w wè tout sa yo antre nan kad pou fè Arnel Joseph sove. Men dwòg dilè sa a ki rele Benjamin an se pa ti dwòg dilè piti. E daprè enfòmasyon ke nou ta rive gen nan men n, se ke son nèg ki konn fè gwo kou an tèm de bagay nan jaden bannann Jovenel Moïse la pou Jovenel Moïse. E sa e pa blag yo ye. Pa bliye Dera, epòk te genyen premye tou eleksyon. Dera Dieuseul Simon, misye te di ke l sezi wè pou anbasad amerikèn kanpe dèyè do Jovenel Moïse. Jovenel Moïse ta gen yon pis, men Daniel Dera li menm, li te konfime ke. Li mande moun Nòdès yo pou yo kanpe nan lari devan jaden bannann Jovenel Moïse la. Apre l fin pale la, yo pral fè yon jan yo gen gwo aparèy nan men yo. Bagay malaksè, bagay gwo, gwo vye bagay ki konn ap fouye twou yo, m pa konn non yo byen, paske m pa enjenyè, m pa nan konstriksyon. Gwo traktè, yo pis daterisaj ki anndan jaden bannann Jovenel Moïse la, nèg yo ka al fèmen l rapid epi yo di e travo y ap fè pou yo plante pye bannann. E misye te mande pou tout moun al. E Jovenel Moïse ta pral pran plis ke 22 jou avan ke l te pran tout medya kowonpi nan peyi Dayiti yo pou l debake nan jaden bannann nan vin di pa t gen anyen vre. E sa wi l ye. Sa vle di lè m ap denonse dwòg dilè maten midi swa depi w pa dwòg dilè depi w pa vòlè ou pa ka nan phtk. Nou mèt ban m rezon. E fò m di nou ke dwòg dilè sa k rele Benjamin an, ki rele Mathieu a, yo jwenn li gen 2 kat dèmalòg. Yon kat dèmalòg ki gen non l, ki gen 2 kat dèmalòg yo genyen tou lè 2 bon non l, men yo genyen nimewo diferan. Sètadi ke nan eleksyon malpouwont, nan eleksyon malpouwont, eleksyon malatchyong PHTK pral ba w la la, dwòg dilè sa ta pral vote 2 fwa. Sètadi ke gen nèg PHTK ki genyen anviwon 10 kat dèmalòg ki gen non yo pa yo sèlman, men nimewo diferan. Eleksyon sa, medam, mesye, John Colem Morvan di nou, depi yon nèg nan opozisyon asepte al nan eleksyon sa avèk nèg kowonpi, vòlè Jovenel Moïse sa yo, tou efase klas politik sa yo, e la repiblik dwe jou sa konnen yon move jou. Pa dwe gen eleksyon ak nèg PHTK sa yo. Finalman PHTK se ekskli l nan eleksyon nan peyi a. E moun pa gen dwa pral nan eleksyon ak avèk kat dèmalòg. Sa se klè. Ou chwazi al nan eleksyon ak phtk se paske ou pa renmen Ayiti. Ou chwazi al nan eleksyon ak phtk se paske ou se yon vòlò, ou se yon dròg dilè, ou se yon kowonpi, ou se yon koriptè, ou pa moun, ou se yon vyolè. Pèsonn nan la repiblik pa gen dwa pral nan eleksyon. Oken pati politik pa gen dwa pral nan eleksyon a nèg sa yo ki gen la. Sinon w pral ankouraje gang. Sinon w pral ankouraje lapolis la toujou antre nan kidnaping. Se sa k pral gen la. Yon peyi nou pa gen dwa ap fè peyi pou se Martine Moïse ki pral ba nou kat pou n al nan eleksyon. Se yon pouvwa 500 mil moun vote ki pral ba w kat pou al nan eleksyon. Eleksyon dwe yon bagay enpòtan pou retire pèp la kote l ye la. Sèl chans ou genyen pou chwazi moun ki kredib onèt, moun ki renmen demokrasi, moun ki an favè pèp, moun ki pa anti pèp. Sèl chans ou genyen kòm pèp pou chwazi moun ki pou reprezante w. Epi se ti vòlè, se yon seri de fanm ki t ap vòlè, ki te nan dwòg Pòdepè, ki te nan kidnaping. Nou pa konnen Jovenel Moïse nan lakou dwòg dilè l soti? Al mande sa k Sony Guillaume, al mande a kiyès yo t ap travay. Al mande frè madanm Jovenel Moïse, al mande a kiyès li t ap travay. Anpil jounalis nou wè k ap ouvè kò yo nan Pòtoprens, al gade si e pa t ak dwòg dilè ki te konn, e dwòg dilè ki te konn fè yo manje. Nou pa ka gon peyi pou nou lage l nan men nèg k ap boule dwòg maten midi swa. Nèg k ap frape dwòg pa pase mizè pou yo travay, pou yo konn peyi. Se gaspiyaj maten midi swa. Tout ministè ki genyen la a, de ministè komès, pase pa ministè finans, tonbe nan ministè enteryè, pase pa lòt ministè afè etranjè, ministè X, ministè Y. Al mande 7 fevriye a si Jovenel Moïse pa ranmase lajan nan tout nèt ni direksyon yo kòm imigrasyon tou e tou. Èpòt, al mande 37 milyon pa sot nan èpòt la pandan anplwaye pa ka touche. Al gade kòb a goch, al gad kòb a dwat. Al gad kòb k ap boule nan yon seri de konseye elektoro k gen la a lè aktyèl. Ki peyi n ap fè? Epi dyaspora souflantchou. Mande yon nèg depi w bay phtk, bagay nèg gouvèneman sa yo, sistèm sa k gen la, nou pa chwazi pou n dechouke yo, pa rele John Colem Morvan pa pale avè l. Paske fò n aprann konnen nèg Ayiti se vòlè yo ye e vòlè y ap vòlè, se asasinen y ap asasinen nou, se dechèpiye y ap dechèpiye dyaspora a pou n kanpe anfas yo. Pase mwen m pa nan afè moun ki sousou. Depi w wè yon nèg di w sousou, back home. Let me get in. Bat bravo pou tèt nou e bat bravo lajenès. Ayiti kont ou ni lendi, prepare nou, pral gen bagay.